Bonjou, bonswa. Sa depan de lè ou menm w ap gade videyo sa a. Men yon ti resèt Vava Info pote pou nou jodi an, ki se kòman li fè manje pou pitit li. Ou menm ki gen yon timoun, ou ta renmen li gwosi, ou ta renmen li gen bèl koulè, ou ta renmen li pran pwa, ebyen n ap konseye w fè manje sa pou li. Paske manje sa vrèman bon. Pou fè manje sa, ou p ap bezwen anpil bagay. W ap sèlman bezwen vyann moulen, w ap bezwen yon ti kal epis, nan epis sa nou konn itilize pou nou fè manje a. W ap bezwen yon ti tranch militon, w ap bezwen yon ti mòso pwavwon, w ap bezwen yon pòmdetè, w ap bezwen yon tranch joumou, w ap bezwen yon ti choufèy. Si ou pa jwenn choufèy, se lyann panye ou jwenn, w ap mete l, paske mwen menm kote m ye a, m pa jwenn lyann panye. Epi, w ap bezwen kawòt. Oke? Se sèlman sa yo w ap gen bezwen. Apre sa, kisa w ap bezwen? W ap bezwen yon ti lwil, mwen pa ajoute l ladan l, kòm nou konnen l deja, manje pa konn fèt san lwil. Epi, w ap ajoute yon ti sèl. Se manje timoun, ou pa bezwen nan konplike l pou mete magi. Bon, sa pral depan de nou. Si toutfwa nou vle ajoute yon ti kal magi tou piti ladan l, sa depan de ki laj timoun nan genyen, nou kapab. Si toutfwa timoun nan se bebe li ye, apati de 6 mwa, timoun nan kapab manje manje sa. Si timoun nan poko gen dan, pa egzanp se yon timoun 6 mwa, 7 mwa, ou kapab blende li lè w fin fè l pou li. Men si timoun nan gentan nan 1 an, timoun nan gentan gen ti dan nan bouch li, li kapab moulen, w ap rache l tou piti, apre sa w ap prepare l. Lè l fin prepare, ou p ap bezwen nan blende l pou ba li. Mwen menm pitit pa m nan, li gentan gen 1 an edmi, konprann, li gen 1 an edmi, li kapab manje paske li gen anpil dan nan bouch li. Nou pral wè kòman m pral prepare l pou li. Dakò? M pral rache bagay yo, paske m p ap ka rache l pandan m ap kenbe kamera nan men m. M ap rache yo, apre sa, n ap tounen. Dakò? Ok, mes amours, mwen retounen pou m vin montre nou bagay yo lè m fin rache yo, kòman yo vini. Sa se militon an. Sa se fèy lan lè m fin rache l. Sa se joumou an. Sa se vyann lan, epis la, pwavwon. Sa se pòmdetè lan. Sa se kawòt lan. Epi, sa se yon ti sòpyo mwen ap ajoute ladan li. Paske mwen renmen mete ti sòpyo ladan l, epi li menm li renmen yo tou. Ou konprann? Kounya, mwen pral montre nou kòman mwen pral mete yo nan chodyè an, kòman mwen pral fè sa. Dakò? Premyèman, m ap mete vyann lan nan chodyè an. Premyèman, m ap mete vyann lan nan chodyè an. Apre sa, m ap mete ti epis lan. Ok. Mete ti epis lan. Pwavwon an pou m te rache tou, m bliye fè sa. Epi, m ap mete yon ti sèl. Ok, m ap mete yon ti sèl. Tou piti. M ap mete yon ti lwil. Ok. Apre sa, fin mete yon ti sèl, mete yon ti lwil. Epi, m ap mete rès bagay yo. M ap mete kawòt lan. Apre sa, m ap mete pòmdetè lan. Ok, mwen mete tout rès bagay yo ansanm. Paske m pral melanje yo. Ou konprann? Mwen te jis separe yo, se pou m te ka montre nou kòman yo ye lè m fin rache yo a. Ok. M ap mete tout rès bagay yo. Ok. Lè m fin mete yo, kounye a kisa m ap fè? M ap melanje tout ansanm. Konprann? M ap melanje yo ansanm. M ap melanje yo. Lè m fin melanje yo, m ap ajoute yon ti dlo tou piti. Ajoute yon ti dlo. Ti dlo sa m ap ajoute ladan l lan, se jis pou bagay yo kapab bouyi. Ou konprann? Y ap bouyi, men se poko dlo sa m ap mete yo a non sa. Ou konprann? W ap toufe li avèk yon ti dlo. Ou konnen fèy lan rèd anpil, fòk ou toufe l. M ap toufe l avèk yon ti dlo. Met yon ti bagay ankò. Ok. M toufe li avèk yon ti dlo. Ok. Kounye a, mwen pral mete l sou fou a. Ok, mwen deja mete l sou dife. Epi, m ap kouvri li. Ok, m ap kouvri li kounye a la. Kouvri li kounye a la. Ok guys, nou retounen. Sa se ti sòp lan nou pral ajoute ladan li. Ok, ti sòp lan nou pral ajoute. M ap wè kòman l ap vin ye aprè. Nou pa bezwen mete anpil, m ap mete yon ti bagay tou piti. Ok, talè n ap wè. Mete yon ti bagay ankò. Ok. Ok. Kounya, m ap kite l bouyi. M ap kite l bouyi, nou kouvri li. Ok, mes amours, se jan n ap gade a, se konsa manje a vin sòti. Ok, se konsa li vin sòti. Si toutfwa timoun nan bebe anpil, li poko gen dan, li poko ka moulen, nou kapab blende l pou li. Men, si li gentan gen bon ti dan nan bouch li, li kapab manje li konsa, nou pa bezwen blende li. Ok? Li vrèman gou. Li vrèman gou. M konnen manman yo ap manje ladan l tou. Paske mwen menm mwen toujou manje nan pa pitit mwen an lè m fè pou li. Ok. Li vrèman gou, nou pa bezwen konplike li, mete anpil bagay ladan li. Li kapab manje l konsa. Ok mes amours, se ti videyo sa mwen te pote pou nou. Si toutfwa videyo a te enterese nou, nou renmen li, nou enjoy li, mwen mande nou pou nou pataje li, like, epi kite yon kòmantè. Ok, di m kisa nou renmen ladan li avèk kisa nou pa renmen nan kòmantè a. Men piga nou ekri avèk lèt majiskil sèlman. Dakò? Bye bye! Ciao! Yon lòt fwa ankò m ap pote yon lòt resèt pou nou. Alright.